depi avè m pa tande w la, m pa santi m byen cheri. Konnen e sèl ou m renmen e Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Eskize cheri, m pral pale an moun. Yo, bon wè m ap pale nan telefòn menn, ki bagay w ap fè m la menm? E pa mawozo ye menm. Bon w konnen jèn chanm yo wè fanm sa m ap koze avè l la la, m p ap bay 2 minit la pou m pa renmen avè l. E ok. Eskize cheri, m t ap pale a yon zanmi m la e Wè cheri, wè m tèlman renmen w, m ap fè w kado ni syèl la ni tè a. Tèlman m renmen w, depi w wè m di w m ap fè w bagay. Yo, m ap vini, m ap vini men, m pa rete, kite yon bagay pral regle. Enben ok, ok cool. Ya gad sa nèg la di. Nèg la ap koze an fanm, li di l ap bay ni syèl la ni tè a. Sa w ye la, Djoubay? Ban m vag tande men, ban m vag tande. Sa w genyen menn? Yo, piga. Yo, ou pa yon moun fou menn, w ap mache, w ap. Oh. Kòman w pa konn kisa k sot pase la menn? Sa w genyen, sa w genyen menn? Gason ni menn. Misye di l ap bay yon fanm ni syèl la ni tè a pou fanm nan renmen avè li menn. Kounya kote m pral rete menn? Kèt, gad on pawòl mesye.